Nou vin pran imilyasyon kay vwazen. Paske peyi nou pa ofri nou anyen. Peyi nou pa ofri nou lòt bagay ke kenbe yon manch long. Men jounen jodi a, si nou vin pran meprizasyon kay vwazen, se nou ki pou jere tèt nou. Tèt nou se pou nou li ye. Si nou pa jere l, kiyès k ap jere l pou nou? Anpil nan nou, nou gen bil pou nou peye. Nou gen kay pou nou peye. E gen fanmi nou ki gen espwa sou nou. Wa imajine w fè yon mwa travay, epi lè w pral touche se lè sa imigrasyon pran w. Wa imajine w fè yon mwa travay, epi lè w pral touche se lè sa polis pran w. Mezanmi jan de ka sa yo, se nou menm ki ka jere yo. Paske, y ap pran kouraj nou isi pou granmesi. Epi tou, polis, imigrasyon ap fè kapital yo sou tèt nou. Yo pran nou, se kout 20 mil, se kout 15 mil. Sa vle di ou travay pou yo. Yo posede kay. Yo posede tout sa yo ta dwe posede sou do Ayisyen. Konsèy mwen pou tout Ayisyen k ap viv Sendomeng, mwen konnen fòk nou travay. Mwen konnen fòk nou sòti pran lari a. Paske si nou pa pran lari a, nou p ap ka peye bil. Men tou, imajine nou, lè w fin fè yon mwa travay, pou w wè mwa travay sa, se nan pòch yon lòt moun li pral antre, ki doulè pase sa? Mezanmi, zanmi m yo, se nou ki pou jere tèt nou. Lè nou konnen nou pral travay, si nou konnen imigrasyon depi l fè 5 è, yo nan lari a, nou menm depi 4 è, sòti lakay nou. Pa kite dòmi twonpe nou, pran lari a avan yo pou nou gentan antre nan travay nou. Paske fòk nou manje, fòk nou peye kay, fòk nou peye bil nou yo. Nou oblije travay. Nou pa ka ret lakay pou yo. Nou pa ka mawon pou yo. Men, an nou fè efò, an nou bay tèt nou yon prensip, n ap di n ap leve avan yo sòti pou n al travay. Si nou konnen l ap sòti a 6 è, 5 è, nou dwe gentan pran lari. Pa kite yo bare nou mezamou, se nou k pou jere tèt nou. Yon moun ki pa bezwen lari a, pa sòti. Si w pa nan travay ret lakay ou. Pa al bay polis met men sou ou. Pa al bay la e imigrasyon met men sou ou. Sendomeng pa bon, men lakay pi mal. Paske leta peyi nou fini avèk avni yon jenès. Yo mete pye sou kou nou. Yo bliye si nou pase anpil mizè sou ban lekòl. Yo bliye si anpil nan nou se moun, se pitit malerèz nou ye, se pitit malere nou ye. Yo bliye sa. Yo bliye si se pitit sòyèt la nou ye. Paran nou pase mizè avè nou anpil pou nou pa t rive nan sitiyasyon sa. Gen nan nou ki leve andeyò. Dèfwa paran nou ap leve byen bonè pou fè manje pou nou depi 4 è di maten pou n al lekòl. Demen si Dye ve pou nou pa ta viv menm vi y ap viv lan. Men leta peyi nou pyetine nou. Yo mete pye yo sou kou nou. Yo peze nou. Nou pa ka itil tèt nou anyen si nou pa al nan peyi kay vwazen an. Paske lè w fini lekòl Ayiti, se te kesyon yon marenn parenn, e kounye a pa gen sa ankò non. Se yon kesyon manch long oubyen w se madan bandi. Si w pa vle pot manch long nan, w ap madan bandi. Pa gen lechwa. And si nou menm, nou gentan sove tèt nou, nou kouri nan peyi kay vwazen an. Se nou k pou jere tèt nou mezanmi. Defwa m ap gade anpil jèn k ap sibi sa fè m mal, menm si se pa mwen menm, menm si se pa yon frè m. Men sa fè m mal, paske se san m genyen tou, m se ayisyèn. M nan sitiyasyon an tou. Menm jan m konn paran m pa t travay pou m te la, men m konnen anpil nan nou k ap viv Sendomeng, paran nou pa t travay pou nou te la. Jere tèt nou. Si nou pa bezwen lari, pa sòti. 9 è diswa, 10 è diswa, kisa ou bezwen nan lari pou al fè polis met men sou ou? Hein? Kisa ou nou bezwen nan lari. Libète nou, yo te gentan prive nou de sa. Se Ayiti yo prive nou de libète nou nan pwòp peyi nou. Ou panse se nan peyi vwazen an yo ta pral kite w a libète? Lè polis la pran w, si w pa gen kòb pou ba l 10 mil, 15 mil pèso a, se Ayiti l ap voye w wi. Dèfwa nou san yon bout kat sou nou nan lari a. Nou san yon papye nan pòch nou. Dèfwa se soti nou soti nou jis al pase yon ti tan avèk zanmi. Dèfwa tou se bon, se achte n al achte kèk bagay nou pa menm sonje met yon papye sou nou. Lè yo pran w ou pa gen kòb pou peye, yo pipe w Ayiti. Sa w tande a, lè w rive sou fwontyè, ou antre nan bò Ayiti a, ou se bandi! Ou se vòlè, paske w pa gen papye sou ou, yo pase w a lenfinitif ki se bwa kale. Mezanmi, jèn k ap viv Sendomeng yo, eseye panse avèk tèt nou. Gen prekosyon se nou k pou pran yo a tèt nou. Paske vi nou koute nou chè. Nou pa ka kite vi nou ap pase nan sitiyasyon konsa. E sa m ap mande leta peyi nou, sitou moun ki sou fwontyè yo, nenpòt grenn Ayisyen nou ta pran nan zòn sou fwontyè mezanmi, pa kouri tiye l konsa, pa kouri ba l bwa kale konsa. Anpil ladan yo se Sendomeng yo sòti, imigrasyon pran yo san kat, yo mete yo nan.